wouli, fèt atansyon pou yo pa vòlè madanm ou. Woy, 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 woy. Pi Wouli gen yon fanm ki bèl, sèl bagay li gen pye lejè. Li achte bèl kay ba li, bèl oto avèk bijou, men misye menm pa janm sonje pou li ba li afeksyon. Tout lajounen l ap fè kòlè, fè jalouzi kou egare. Pi Wouli, fèt atansyon pou yo pa vòlè madanm ou. Woy, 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 woy. Oh oh! Fò m avanse pi pre pou m wè si se vre. Madan Serafen! Oh oh! Madan Serafen! Sa w genyen kè w kontan konsa, Véronique? Ou pa wè, Madan Serafen? Wè kisa? Ou pa wè bèl oto Pi Wouli achte pou mwen? Madan Serafen, kè m manke rete. Epi, ou genlè bliye si jodi a se fèt mwen. Epi m manke fè kont a Pi Wouli wi. Ou konnen, no car, no love. Ah, Madan Serafen, m renmen nèg la. Humm, Pi Wouli achte oto pou ou? Tou nèf, Madan Serafen, e koulè m renmen an. Pi Wouli fè w kado oto. Ou genlè pa kwè, Madan Serafen. Se pa paske m pa kwè non, Véronique. Men w konnen se pitit mwen w ye. Ah, Madan Serafen, vini ann al fè on flann. E! Pi Wouli chanje anndan lakay ou, Véronique. Oh, men, Madan Serafen, li fèt achte on oto pou mwen. M pa ka fè presyon sou li pou anndan kay la. M ap tann yon bon tan apre. Ou tande? Nèg madre sa se Pi Wouli. Kòman, Madan Serafen? Pran tèt ou, Véronique. Met fanm sou ou. Ou pa wè jwèt Pi Wouli? Li ba w oto a, se pou fè w fèmen bouch ou wi. Oto a achte kredi, pa vre? Lè l vle, l ap pran oto a pou l al regle zafè l. Anndan kay la menm, ap ret kèlkonk pou lontan ankò. Ou kwè se vre, Madan Serafen? Antouka, m p ap pale nan pawòl ou ankò, Véronique. Talè pou w vin pran m pou zenyèz. A, Madan Serafen, m pa di sa. Pi Wouli pa bezwen konprann m ap kriye anndan kay la non. Bon, Madan Serafen, kounye a ann al fè on flann, cheri. Ou gentan konn kondwi, Véronique? Ah, depi dat se gwo chofè m ye, Madan Serafen. Ah bon? O, genlè machin nan an pàn. Madan Serafen, se on oto tou nèf. A, pito m desann, papa. Depi se oto Pi Wouli bay. Ah, Madan Serafen, oto a pa an pàn. Non, machin nan pa an pàn non. Se ou menm ki pa konn kondwi. Ou konn konbyen kòb oto sa koute? Piwouli, ou fin ban m yon oto, pa vin fè tèt mwen cho non kounye a. M p ap fè tèt ou cho non. Men ou pa menm konnen pou met oto a o net menm avan ou demare l. Bon, oke, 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 oke. M ap mete l o net. Non, non, kite sa, kite sa. M pito peye yon kou resiklaj pou ou. M pa di w. M konnen se nèg ki pou fè lapriyè pou pa janm ka kondi oto sa. Kilès ki nan oto m nan la a? Madan Serafen, met pye w atè si w pa vle m fout tire w la. Oh! Men, Piwouli, vous êtes un grossier personnage! Ou tande sa l di? Oto l. Met pye w atè. M ap fout tire tout bon wi fwa sa a. Si yo tire m, Véronique, se sou kont ou wi. Desann, desann oto a. Desann oto m. Oto w? A ki kòb yo te achte l? Mezanmi, depi dat sa Véronique soti li poko vini toujou? Madan Eksè! Madan Eksè! Men mwen wi, madan Serafen. M te kwè w te di m se la a pi devan madanm nan rive. Kijan l fè poko tounen an? M pa konnen, madan Serafen. M wè madanm nan abiye l, li di m se la a pi devan l prale. Ou konn madanm nan. Li do bliye yon bagay, li rive pi lwen. M p ap ret pi lontan non. Men, kijan fè se menaj w ap fè toujou? Li poko lè pou w met manje a sou dife? Mesye a p ap antre bonè jodi a non. Kote l ale? Ou konnen? M tande l t ap di madanm nan, li gon seminè nan kinanm. On seminè nan kinanm? Se nan kinanm pou seminè sa a al fèt? Ala nèg gen twou nan manch se Piwouli. Pòdyab madanm nan. Ou te mèt te pale l. Li kwè nan piwouli l la. Ki manje w ap kuit jodi a madan Eksè? Diri blan, sòs pwa nwa, legim ak sirik. Sirik? Kijan l fè pa ba w kuit lanbi pou li madan Eksè? Madan Serafen, m gen travay mwen wi pou m al fè. Al fè travay ou ti cheri. M ap tann on ti moman toujou. Hey! Yon seminè nan kinanm. Se nan kinanm vre pou seminè sa al fèt? Oh, Véronique! Sa k pase, Véronique? Sa k genyen? M manke mouri, madan Séraphin. Sa k pase, Véronique? M manke mouri, madan Séraphin. Men sa k pase, Véronique? Madan Eksè! Madan Eksè! Kalme w, Véronique. Tann ou bwè dlo a. Kalme w. Men w pa ka ret kanpe la konsa. Kouri al pran vè dlo pot pou madanm nan. Pa twò glase non. Fè vit. Madan Séraphin. Pa pale. W a pale toutalè. Se Bondye k fè m te ret tann ou. Men kot fi an? Madan Eksè! Se Bondye k fè m te ret tann ou. Madan Eksè! Men sa k pase Véronique? Pa di m se Piwouli k fè w fè sezisman non. Madan Séraphin, tout sa m te genyen yo sot pran l sou mwen nan lari a. Oto m, lajan m, papye m, madan Séraphin, tout bagay mwen. Oto Piwouli fèk achte a? Men kijan sa fè fèt? Lavyèj mirak manman m nan kisa n ye la mezanmi? Madan Séraphin, la m ale nan market lan, epi se lè m sonje m te gen pou m pase kay Chantal. Ou konn Chantal, ti zanmi m ki ret sou wout Kanapevè la? Epi se konsa, Pandan m kanpe nan yon kafou, mwen wè yon nèg parèt sou mwen, li rale men gwosè yon zam sou mwen, madan Serafen. Pòt bò kote w la pa t fèmen? M toujou fèmen l. Men fwa sa, mwen pa konn sa k rive mwen, sa k pase m, mwen bliye fèmen l. Lavyèj mirak manman, poukisa w pa t epanye nou malè sa a? Gade madan Eksè, se pa legliz ou ye la non. Lavyèj mirak manman, ou pa ka vin melanje pawòl Bondye ak koze zenglendo. Mezanmi Véronique, lè l rale zam sou ou a, kisa w di l? Men sa pou m te di li, madan Serafen? Se li k di m desann oto a, ba l kle machin lan ak tout sa k sou mwen. M pa t ka di l anyen. Siman madan Piwouli, se youn nan ti mesye y ap pede voye ban nou yo. M parye l te gon ti zanno nan zòrèy li, ak gwo pantalon sou li, ap pale angle, m konn wè ap chante, danse nan televizyon an. Ou pa gen travay ou pou al fè, madan Eksè? Kite l, kite l, madan Serafen. Mèsi pou ti dlo a, madan Eksè. Bon, m lakay mwen, madan Serafen, m ap vin pale. W a pale lè yo di w pale. Mezanmi, Véronique, se Bondye k fè zenglendo a pa touye w. Men l pa t sanble ak yon zenglendo. Sa l te sanble? Li te abiye tankou yon moun k ap travay labank ou nan yon ministè. Li te gen kostim, kravat, ah, byen abiye, madan Serafen. Epi sa k pi rèd lan, se an franse, wi, l pale avèk mwen. Li pale avèk ou an franse? Madame, voulez-vous avoir l'obligeance de me remettre les clés de votre voiture et tous les objets de valeur que vous portez, tout l'argent que vous avez sur vous également? Lavyèj mirak manman m, yon zenglendo k ap pale franse. E sa k genyen depi dat zenglendo a kravat ap pale franse nan peyi a? Si m te wè zye l. Sa zye l te genyen? M pa t wè figi l byen, paske l te gen yon mouchwa mare sou nen l. Men, m te gentan wè zye l. Zye l. Zye l te koulè safran. Li pa t fouti pa bèl gason. Epi se pou m te wè jan nèg la kanpe tou, menm si m pa t wè figi l byen, ou ta di Denzel Washington. A Véronique, ou wè Denzel Washington tout kote. Lavyèj mirak manman, bèl gason koulye a twouve nan zenglendo. Ou fè deklarasyon lapolis, Véronique? Serafen, oh, oh, m ap tann Piwouli. Sa m pral di Piwouli, madan Serafen? Hein? Sa m pral di Piwouli? Yon oto nèg la fèk achte pou mwen? Gade Véronique, lesansyèl sè ke w pa mouri. Oh oh! Si lapolis pa jwenn oto a, w a fè Piwouli achte yon lòt pou ou. Oh, mèsi, madan Serafen, mèsi. Si m pa t genyen w. Se pou m te wè nèg la. Se vre m manke mouri, men kounye a, se zye nèg la m sonje. Epi, si n konnen sa l di m anvan l ale avèk oto a. Madame, pardonnez-moi, vous êtes si belle que n'était-ce la conjoncture, je vous aurais volé autre chose. Ala zenglendo pèmèt li. Li pèmèt li vre. Li pa t ap vòlè okenn lòt bagay. Sa m fè madan Piwouli konfyans. Si m te wè zye l. Oh, m ap tranble wi. M ap tranble wi, madan Serafen. Se la conjoncture lan wi k sove m. Véronique, fòk ou pase kèk chaplè wi. Non sèlman zenglendo a vòlò oto w, li manke touye w, men m sispèk li jwe nan tèt ou. Li te dwe gen kèk pwen. Nan peyi m gen yon bòkò, se tout lajounen l ap travay pou zenglendo. M tande yon bri, genlè se Piwouli k antre madan Serafen. Véronique, m chape poul mwen. Ou konnen mwen menm ak Piwouli, nou pa siye ansanm. M ale. M pral pare manje mesye a. Pare yon bon manje pou mesye a wi. Paske apre seminè nan kinanm sa a, li dwe manke fòs. Véronique, m ale, n a wè pita. Ok madan Serafen, n a pale pita. Bye bye. Piwouli, cheri, Piwouli, sa w genyen? Sa w genyen? Men, men, Sa k pase w? M p ap ka di w. Madan Eksè! Madan Eksè! Men sa w genyen? Lavyèj mirak manman, mesye Piwouli peyi a pa bon vre. Vous pouvez me dire maintenant ce qui se passe? Ce qui se passe? Ce qui se passe, Piwouli? On vient d'agresser votre femme. Maintenant que j'y pense, où est-ce que vous avez garé la voiture? La voiture? On l'a volée, Piwouli, avec tout ce que je possédais sur moi. Men ki yo fè kite yo vòlè machin nan? Men m pa t kite yo pran l. J'avais une arme braquée sur ma tempe. Se vre, mesye Piwouli. On bèl nèg byen abiye. La voiture, vous avez laissé voler la voiture. Piwouli, manke mouri et voici vous ne pensez qu'à la voiture. Quelle mufle vous faites? Lui au moins, il m'a volé la voiture, mais il était courtois. Je rêve ou quoi? Ou fèk sot di, nèg la rale on gwo, men gwosè on zam sou ou epi kounye a w ap di il était courtois. Il faut savoir quand même ce que vous dites, madame. À moins que se emosyon k ap fè w depale. Hein? Ou konn konbyen kòb mwen rete pou m peye machin sa? E se an dola US wi. E jan nèg yo ap mennen bak peyi a sèjousi, m pa menm konn konbyen goud m ap bezwen anplis chak jou pou m fin peye. La voiture, vous avez laissé voler la voiture. La voiture, la voiture. Vous ne pensez qu'à la voiture, pas à votre femme qui a failli se faire descendre. Se vre wi mesye Piwouli, madanm nan sou gwo emosyon. Ou menm banm la, al fè travay ou. Ou pa bezwen enève mesye Piwouli, m pa di anyen la. C'est pas que je ne me soucie pas de vous. Mais vous conviendrez avec moi qu'il n'y a plus lieu que je me soucie de vous. Vous êtes là émotionnée, bien sûr, mais vivante. Tandis que la voiture, je ne suis pas sûr de la revoir. Kounye a yo dwe ap demonte l pou y al vann li pyès pa pyès. Allô? C'est le commissariat? Passez-moi le commissaire, s'il vous plaît. Li okipe. Di l se Piwouli. Alo, alo Franck. Se Piwouli. Monchè, n gen pwoblèm. Yo fèk vòlè oto m la a. Non, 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 se pa mwen ki t ap kondwi, se Véronique. Enhen. Machin nèf la, wi, ou konn nimewo li. Enhen. Ki kote? Véronique, ki kote yo vòlè machin nan? Wout Kanapevè, Piwouli. Sou Kanapevè la yo vòlè l. Enhen. Wi, maten an la. Si m gen sinyalman vòlè a? Ki sinyalman vòlè a? Yon bèl gason zye safran. Yon bèl gason. Mais ce n'est pas un signalement ça. On s'en fout que c'est un bèl gason zye safran. Se yon sinyalman. Ou mande m sinyalman zenglendo a, m ba ou l. C'est ça un signalement, moi j'en ai assez. Venez parler à Franck. Yon machin m fèk achte. Alo? Franck? Kijan w ye cheri? Ah, m manke mouri, lè m di w m manke mouri a Franck. Kijan zenglendo a te ye? Ah, yon bèl gason zye safran, lè m di w bèl gason an, abiye sou kat epeng, ou ta di yon direktè labank. Ah, Franck, il parlait un français, tout ce qu'il y a de plus correct. Enhen, kijan zenglendo a te ye? Men m di w deja, Franck, li te gen zye safran. E w konnen sa l di m anvan l ale avèk oto a? Se bagay ki pou fè Piwouli rale fizi l wi. Madame, pardonnez-moi, vous êtes si belle que n'était-ce la conjoncture, je vous aurais volé autre chose. Ki lòt bagay sa? Men, gen bagay m pa bezwen esplike w, Franck. Oh, oh, pou jan m wè Piwouli move a, Franck, li gentan konprann. M ale. Vous pouvez me dire ce que vous dites là au téléphone? M ap ba l ransèyman sou zenglendo a. Et c'est ce que vous appelez donner des renseignements sur un zenglendo? Mais vous manquez de protocole, madame. Vous ne pouvez afficher ainsi à la face d'un ami votre puérilité qui frise l'indécence. Moi qui frise l'indécence, Pirouli. Parce que j'essaie de donner le signalement du zenglendo. Mais vous auriez dû me remercier. En dépit de mes émotions, j'ai pu garder en mémoire un détail qui permettra sûrement de retrouver cet homme. Je trouve ce vol de véhicule particulièrement suspect. Suspect? Mais pourquoi? Eh bien, paske m twouve yeux zenglendo a ba w plis pwoblèm ke machin mwen an yo vòlè a. Mais c'est normal pou yon bèl gason konsa nan zenglendo, il aurait pu avoir toutes les femmes à ses pieds. Ah non, m anvi tire wi! Mesye Piwili, mesye Piwili, mesye Piwili, poko tire. M on ti te m pote pou ou bwè. Mèsi, madan Excès. Yon machin fenk achte. Yon machin fenk achte. Yon machin fenk achte. Yon machin fenk achte. Quel rustre vous faites! Vous ne pensez qu'à la voiture, mais vous n'avez pas réfléchi une seconde à ce qui aurait pu arriver à votre femme. On a volé la voiture, madame. On a volé la voiture. E ou konn konbyen bon m rete pou peye? 20, 20 bon e an dola US. Men Piwouli, oto a gen dwa garanti, men madanm ou pa t garanti. Tèt ou byen reflechi. Pito se ou k pa garanti a. Vous avez dit quoi? Rien. Je pensais uniquement à ces 20 bons que je dois encore payer. Si se te avè w zenglendo a t ale, m pa t ap gen anyen ankò pou m peye. Quelle erreur vous faites! Ah bon? Vous pensez que vous pouvez vous débarrasser aussi facilement de moi? Fanmi m t ap gentan fè remèt plis pase 20 bon an dola US. Mais en tant qu'homme, Piwouli, vous auriez dû vous dire que ce zenglendo aurait pu me violer. Ah non, madan Piwouli, sa m jwe sou ou. Zam gen dwa sou tèt nou, n ap di non, nou pito mouri. Men avan w di sa, madan Excès, se pou te wè zye nèg la. Ah non! Fwa sa m ap tire tout bon. Piwouli, sa k pase w? Mezanmi, ou kwè Piwouli ta resi touye madanm li jodi a? Oh, rete, madan Excès, apa w nan tripotay? Tripotay? Ou pa tande tire? Ou pa tande madanm nan rele? Piga Piwouli touye l non. Piwouli se sou yon zandolit nan lakou a li pase ray li. Li pran l? Ah, madan Excès, zandolit se bèy ki piti. Li pa gwosè kamoken. Epi, valè mizè Piwouli te pase pou l te pran yon kamoken menm a dimèt. Depi Piwouli te tande zafè kamoken debake, se kache l t al kache. Zo devan k ap ba w blag Piwouli. Men nan afè rale fizi m ap tire sa, yon jou y ap vin pran Piwouli wi. M pa t ap janm ka annafè yon nèg ki gen foli tire. Ou wè li madan Excès, hein? Ou wè, ou pa t ap janm gen pwoblèm ansanm avèk mwen, hein? Zo devan nan ti chimèl, men li pa nan rale zam tire ankò. Hein? Sa se epòk lontan. Makout depase, hein? Koulye a zo devan modènize, hein? Li met ti dife l. Li kraze ti vit machin li, hein? Li brile ti kawoutchou l. Men, li pa nan rale zam tire ankò, hein? Defo zo devan, se ke li damou e li renmen ti zo devan twòp. Sot sou mwen zo devan! Ou t ap jwenn mwen pou ranse si m pa t vin travay ak Piwouli? Ah, zafè gade madan Excès, oh! Ou jwenn yon nèg renmen w epi w ap bay pwoblèm. Ah, ah. Antouka, zo devan an pa bèl gason, men li konn regle afè fanm. Nou konprann se bèl gason je safran ki afè. O, zo devan. Apa w t ap tande tout sa k t ap di la a? Madan Eksen, Bondye bay zòrèy se pou koute. Bondye fè zo devan entelijan pou l konn kijan pou l sèvi ak de zòrèy li. Yon jou y ap rache pou ou tou wi. Ou renmen kache pou koute zafè moun twòp. E make sa m di w lan. Ou wè afè nèg je safran sa a? Hum. Sa pral bay pwoblèm. Anpil pwoblèm. Ki kote madan Piwouli pral jwenn zenglendo je safran sa pou pwoblèm met pye? Ann parye. Parye kisa zo devan? Madan Eksè. Madan Eksè. Ou konn depi lontan sa m vle. Sot sou mwen, satan chire nòs. Talè m pa ba w on kout bale. Depi yon fanm vle bat yon nèg, damou kòmanse met pye. Paske gwo save yo di, lanmou kòmanse pa la haine. Pa wè si m renmen w. Ah bon, bon, bon. Pran sa pou sa devan. Rete pou wè non pou si m renmen w, satan. Rete pou wè non si m renmen w. Chen pandye, makak, chimè, lepandyè. Ou pa rete pou wè si m renmen w. Rete pou wè non. Sa k pase w la ak bale w la, madan Eksè? Genlè bòkò nan bouk ou a voye w fè kèk seremoni nan kay la? Sa m ap fè ak bale a madan Serafen? Ou wè m ap bale epi w di se seremoni m ap fè? A bon? Bale w la anlè nan men w epi w di w ap bale? Lè w pale avèk mwen madan Serafen, veye bouch ou. Si w wè bale a anlè nan men m, se paske se nan tèt zo devan m ta pral lage l. Lè w wè kleren zo devan monte nan tèt li, li gon mòd pran fanm pou sa yo pa ye. Hey! E sa w pa ye a madan Eksè? Sa m pa ye madan Serafen, m pa fanm pou zo devan. Ayayay! Poutèt Piwouli konn ap gade w la madan Eksè, koulye a ou konprann zo devan twò ba pou ou. Sa w di la madan Serafen? Ou tande madan Eksè? Apa w vin la pou vin manke m dega? Pa pran wont fè sèvi kòlè madan Eksè. Se fanm mwen ye tou. Atò a, yon jenn fanm byen gra tankou w, gade bèl tach ou jan mesye yo konn di a, ou vle di m Piwouli pa janm di w anyen? Ak tout respè m gen pou w madan Serafen, m twouve w byen frekan, m twouve w byen pèmèt ou. Je w toujou la pou fouye nan zafè mesye Piwouli pou pote ba madanm nan. Men, se pa renmen w renmen madanm nan non. Kè w ki grenn. Kè m ki grenn? Kè w ki grenn, ou konprann byen pwòp. Pòdyab zo devan, ou pran sòt, ou p ap sis. Epi tou, pa gen anyen pou fè la a non. Madanm nan pa la epi Wouli pa siyen avèk ou. Ou wè ou menm? Ou wè ou menm? Ou p ap fè lontan isi a non. Paske w frekan twòp. M pa ta frekan menm, e lavyèj mirak ap fè m fè tout tan m gen pou m fè isit la. Maledve! Frekan! Maledve! L ap vin pale m de afè bòkò nan peyi m. Si m te nan bòkò gwo tap a bèl mèvèy. Vous savez quoi, madame? Quoi, Piwouli? Ce vol de véhicule est un complot. Complot? Mais pourquoi? Konplo pou yo vòlè madanm mwen. Ce n'est pas la voiture qui intéressait le zenglendo. C'est vous. Ah, Piwouli, ne dites pas des choses pareilles. Depi yo fin vòlè machin nan, vous n'êtes plus la même. Vous soupirez à longueur de journée. E ou menm chanje rido k te nan chanm nan pou mete yon rido safran. Mais Piwouli, ce n'est que pur hasard. Ouais, ce n'est que pur hasard. Talè w a di m ou chanje rido a pou ka bliye machin nan yo vòlè a. Mais je ne suis plus un enfant, madame. Piwouli, apa w ap fè jalouzi poutèt mwen di nèg la te bèl gason an. Mais il était beau. C'est la vérité. Il était beau. C'est la vérité. La vérité, madame, c'est que vous ne pensez qu'à lui. Vous ne dormez plus. Vous ne mangez plus. Vous me faites grise mine même au lit. Vous. Et qui est entre nous? Qui? Les yeux safran d'un zenglendo. Je ne fais pas mine grise au lit. Vous les hommes, vous ne pensez qu'à une chose. Hein? Nou pa konprann lè madanm nou gen pwoblèm. Ouais. Et le problème s'appelle yeux safran. Moi, j'en ai assez de ces yeux safran. Depi m tande afè safran, m anvi tire. E fwa sa a, m ap tire tout bon. Pè w pè pou yo pa pran madanm ou nan men w. Anyen ankò. Pè m pè? Kilès ki ta kapab pran madanm mwen an? Un vulgaire zenglendo? Piwouli, soyez honnête. Mwen menm Véronique Mercadieu, nanpwen okenn vilgè zenglendo ki pou ta vin pran yon oto nan men m. Ah bon? Se paske nèg la te bèl gason ki fè w kite l vòlè oto a? Men Piwouli, m te gen yon zam brake sou mwen. Et alors? Où est la différence? La différence, c'est que la différence, c'est que si nèg la te gen chwa ant plizyè oto pou l te vòlò, depi l te wè Véronique Mercadieu sou youn, se pa Véronique la pou l ta vin vòlò. Hein? Une belle femme telle que moi ne peut passer inaperçue. Epi tou, lè yon bèl gason rale yon zam sou ou, se pa menm bagay ak si se te yon nèg lèd. Je pense que vous êtes folle. Moi, je pense que vous avez peur, Piwouli. Nou tout gason ayisyen, depi madanm nou di yon lòt gason bèl, tèt nou cho. Mais au fond de vous, vous avez peur. Peur que ce zenglendo ne soit pas un Arsène Lupin, un gentleman cambrioleur, car vous serez impuissant face à un tel homme. Impuissant? Impuissant. Impuissant? Impuissant. Impuissant. Madan Eksè? Wi. pwisan. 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 Puissant. Puissant. Mais c'est vous qui le dites, madame. Je n'ai peur d'aucun gentleman cambrioleur, madame. Vous allez faire quoi, Piwouli? M pral fè pase yon anons nan laprès. Men ki anons sa a? Tann w a wè. Alo, Charles, se Piwouli. Monchè, m bezwen w fè pase yon anons pou mwen nan laprès. Enhen, m ap dikte w l. Genyen yon zenglendo, bèl gason, je koulè safran ki vòlò oto m nan zòn Kanapevè. Enhen, men mesaj Piwouli. Ou vòlò oto m, mwen ba w defi vin vòlè madanm mwen. Si je plaisante. Ou wè m sanble yon nèg k ap plezante, Charles? Vous faites passer l'annonce dans toute la presse et je paie ce qu'il faut à payer. Oui. Je reprends. Gen yon zenglendo, bèl gason, je koulè safran ki vòlò oto m nan zòn Kanapevè. Men mesaj Piwouli. Ou vòlò oto m, mwen ba w defi vin vòlè madanm mwen. Dakò. Ok Charles. Bon, m p ap bouje la, fè pase l depi kounye a e m ap tann ou. Ok? M bezwen tande l kounye a. Dakò. Mèsi Charles. Bon, e tout moun kazène nan kay la depi kounye a la. Mwen menm m p ap soti, m pa pral travay jodi a pou m siveye afè m. Vous êtes fou, Piwouli. Fou! Fou a l ye! Men sa w konprann ou fè la a, hein? Sa m konprann mwen fè? Ou pa di ke m pè vòlè w la, m montre w m pa pè l. Je crois, Piwouli, que vous avez quelque chose qui ne tourne pas rond chez vous. Rete isit, m ap tire wi! Mezanmi, nan afè rale fizi m ap tire sa, yon jou bagay sa ap mal fini. Bon, sa madanm nan jwenn nan Piwouli? Yon nèg ki chaje fi e toutan l prèt pou l tire tèlman l jalou. Gason, hum! Anfen, m pa ka fin pale madanm nan mal non. Defen eksè mari m te pi cho pase Piwouli. 23 pitit ak sèt manman. E poutan, depi l te fè ps, m te gentan nan men l. Nou menm fanm, nou gen pou n pran. Madan Eksè! Madan Eksè! Gade zo devan. M pa sou san m koulye a. M pa sou san m menm. Si w ouvè bouch ou pale vye koze w yo, m ap eksploze menm jan ak Piwouli. Si w eksploze menm jan ak Piwouli, hein, m mèt dòmi trankil. Piwouli se bouch li gen sèlman, wi. Men mwen menm, m ta gon fanm konsa lan menm. M ta fè l mache SS! Se pa di wa wa w ap tire non. Se mete baton, wi. Jan m wè w la koulye a zo devan w ka bat fanm? Jan w wè zo devan an mache an, se pa konsa l kenbe fanm non. Men, se pa pou pawòl sa yo m vin la, madan Excel. Ou pa fè radyo talè a? M bouke tande politik zo devan, m bouke. Ah, madan Excel. Se pa fè politik. Patwon an. Patwon an sot fè pason anons. Ki anons sa a? Li voye di zenglendo je safran ki vòlò oto a. Oh, li ka vòlò oto a, men li pa ka vòlò madanm nan. Koulye a, se kleren an k ap mande w regleman sou devan. Ah, pito w di se jalouzi k ap mande patwon regleman. Bon, Si zenglendo a fè kòlè, li montre piwouli sa l peze. Madanm nan se bon moun, men lachè fèb. Je safran fè madanm nan tonbe vre wi. Bon,